Wi, mesye, nan mikwo laprès, ke mwen nou anfas ministè lajistis e ministè finans. M ta renmen ki revandikasyon nou ki nan lari a? Ebyen, revandikasyon nou, men kisa l ye, nou gen 4 mwa depi n ap lamante atè devan ministè ekonomi e dè finans, kote n ap denonse yon malfra ki rele Lesly Jean ki nan tèt konpayi sa. Depi lè l vini, se yon deriv, se yon bagay tèt anba. Jounen jodi a la, lè nou denonse l, nou denonse l twòp, li voye moun vin kale nou. Nou reziste atè a la. Tout sa k rive, nou reziste a la. Ebyen, tout, chak jou moun te konnen se yon manti nou t ap bay. Men jodi a, men verite, men ULCC debake nan lakou a, kote yo wè se pa anyen serye k ap regle. Mande chèf pèsonèl rapò, li pa ka bay li. Mande kontablite rapò, li pa ka bay li. Mande tout moun, garaj, tout bagay. Egal la se yon gwòg magòg ki gen anba a. Nan lojik sa, Jean Lesly, men kòman l depanse lajan pou konpayi an. Li depanse l nan lòbi, nan peye gwo zouzoun nan palè nasyonal. Tout moun sa yo pou rete sou pòs la. Dènyèman la, gen yon antèman nan Okap, papa prezidan an mouri. Li debake ak 4 bis! Chak bis yo gen prè de 80 moun ladan l. Kisa l fè? Chak nan 80 moun sa yo, pa grenn, li peye yo 15 mil goud. Egal se konsa l blanchi lajan malere yo. Jounen jodi a la, nou kontan e nou di prezidan an mèsi. Madam Martine Moïse mèsi paske li foure pye e yo foure bouch nan dosye an. Yo kote ULCC debake nan lakou a pou l remake. N ap di revandikasyon nou p ap kanpe e n ap toujou atè devan ministè ekonomi ak finans toutan yo pa chanje chat bèl po sa nan tèt konpayi an. Mèsi laprès. Wi madam, ou sou mikwo laprès, m ta renmen konn ki objektif nou e ki revandikasyon nou nan lari a. Bon, revandikasyon nou pou jodi a, se revokasyon Jean Lesly nan tèt konpayi Dignité. Paske nou rive yon kote la, nou pa ka di way, nou bouke avèk Jean Lesly. Lesly, depi Lesly rantre nan bwat la, se dega l ap fè. Se lajan nou l ap kraze. Kounye a nou rive yon lè, lè nou mande, lè n ap fè revandikasyon nou, Lesly voye kraze nou a zam, li voye bandi vin bat nou. Jounen jodi a, nou rive yon lè nou bouke. Nou pale avèk madam Martine deja, nou pale avèk prezidan Jovenel. Minis Jouthe okouran de tout bagay. Men, nou poko fin remèsye yo a 100 pou 100. Men, a 30 a 40 pou 100, nou kòmanse remèsye yo. Paske nou wè yo kòmanse foure bouch nan dosye a. Nou wè Palè Nasyonal mete bouch nan dosye a. ULCC mete bouch nan dosye a. E kounye a la, nou tou prèt pou nou fè yon sèl nan do gouvèneman an, pou nou fè yon wout ansanm avè l, paske nou wè li kòmanse travay pou nou, li kòmanse soulaje nou, paske lè yon manman ak yon papa gen yon pitit, pitit la di w li grangou, se pa baton w ba li. M te panse mesye e madam Jovenel Moïse, yo te mete Lesly la pou te bat nou, men nou vin reyalize ke yo tande kri nou, yo wè nou pa kapab, se vre, paske souf nou prèske koupe, yo foure bouch yo nan dosye a. Jounen jodi a, nou kanpe devan ministè dè finans lan, se tann n ap tann son klòch Palè Nasyonal, se tann n ap tann son klòch ULCC, se tann n ap tann son klòch direktè yo di y ap vin ranplase vòlè, chat mawon, mimi myèw, rès moun sa yo rele Lesly a. Paske Lesly genlè li menm, m pa konn konbyen kwomozòm Lesly manke, Lesly pa moun. Paske lè yon moun ou di w se père de famille, ou sipoze konprann lè moun ap pale avè w. Zòrèy ou pa bouche, zòrèy Lesly te bouche, paske Lesly te manke yon kwomozòm. Men jounen jodi a, nou wè Palè Nasyonal avèk ULCC, kwomozòm Lesly te manke a, yo ba li l jodi a. Ebyen, Prezidan Jovenel Moïse, ou menm avèk tout madanm ou, Minis Jouthe, nou kòmanse di w mèsi. E menm jan nou te fè konbyen jou n ap lamante nan lari an, se konsa tou jou ou fin delivre nou anba baka sa, anba bawon lakou a sa, anba vye ogou 100 tèt sa, lè w fin retire nou anba l, se konsa n ap vin kanpe la a tou pou nou voye monte, pou nou voye kout chapo pou ou, pou nou di w mèsi pou kwa sa ou retire sou do nou, ou mete l atè. Mèsi. Ok madam, konbyen mwa ou gen depi w sou sòl la? Konbyen mwa ou gen sou sòl la? Konbyen jou ou gen sou sòl la pou ap Woy, nou gen 4 mwa depi n ap lamante la. Èske revandikasyon n ap fè, èske pou yo revoke direktè Lesly oubyen èske pou touche nou va touche? Non sèlman y ap revoke Jean Lesly, paske toutotan Lesly la, menm si yo ta pran desizyon pou yo peye nou, Lesly p ap janm peye nou. Aktyèlman la, Lesly kenbe chèk nou nan men n. Sè ke menm si yo ta voye kòb pou yo peye nou, Lesly p ap peye nou. Premyèman, se pou yo revoke Jean Lesly. Dezyèmman, pou yo peye nou tout aryere salè ke yo dwe nou, epi pou Dignité rekontinye fonksyonèl kòm dabitid. Madam, konbyen mwa ou gen depi ou pa touche? M gen 26 mwa depi m pa touche. Men èske pa, kisa ou gen kòm aktivite aprè travay ke mwen se yon twa? Sèlman sa m ap fè. E timoun, m panse ou gen pitit, ou se yon mè de fanmi. Wi, m se mè de fanmi. M pa kapab. Mwen menm, aktyèlman, se otorite nan peyi m ki peye kay pou mwen, ki peye lekòl pou pitit mwen. Paske travay m t ap fè a, lajan andeyò, yo poko janm peye nou. Paske se avè l pou m peye kay, se avè l pou m manje, se avè l pou m okipe pitit mwen. Si jounen jodi a li deyò, se otorite nan peyi a ki oblije aranje yo pou yo peye ni kay, ni lekòl pou pitit mwen. Ok, mèsi madam.